timoun yo. Ou fè nwit nan lari, kot timoun yo? Depi yè timoun yo pa manje, m pa konn sa. Kounye a la w ap fè womans. E ou menm madanm? Ou pa. Hola. Pa la ou pa menm bèk ou a yo la. Titoun, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. E salye m salye w, ou genlè pa konprann. Pa nan pale anpil non. Pa nan pale anpil la. Gade. Al fè wout ou tande monchè. M tape w wi. M asepte w wi. Chemiz la klè. Sa l genyen, wè sa? 50 goud li koute. Wè sa? Ay, wè la, e nèg a kòb ki la. Nèg a kòb, nèg a kòb pa t ap abiye jan w abiye a la. Pa nan pale anpil sa, oke? Pa tout pale anpil sa. Bon prèt pou toufe bay se. Mwen, m tranpe wo, m apresye w la, ou konprann, m gentan sou sa la mwen. Twòp, twòp. Sou sa w pa t ap ye? Sou sa w pa t ap ye? Sa l ap di m la? Ou tande wi. Titoun, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Antoulèka madan yo, madan yo yo, m pa konnen, m pa konn jan yo rele w la, mwen m sou sa, oke? Ou tande sa m di w la? Kounya ou deja jwenn mwen sou wout mwen w ap kalkile felisitasyon. M sou dwòg mwen la. Hey! Jere w bay wa. Wè la. Hey, pa manyen m! Pa menm konn kote men w soti menm. Ou tou sal w ap vin manyen m. Hey! Sanble avèk ti vòlè dè katedral. Gade l. Gade kò la. Gade la. Sa w genyen? Hey, gade la. M byen renmen l wi. W ap bay, sa w gen la? Ou pou wè madanm li ap chèche l la wi. Tou santi kleren. Kote w soti? E ou pral madanm mwen wi. E ou pral madanm mwen. E madanm a pitit ou genyen deja? Pa gen bagay konsa mwen menm. Kote m pral avè l? E ou pral madanm mwen. Wè pral fè 50 timoun avè l. Sa m bay la? Wè figi m make je bezwen 50 pitit. Ok la, n ap tou fè yon pelina nou mete yo. Sa w panse? N ap tou fè lawout. Oh, bòs mwen, bòs mwen! Kolòn. Abyen. A pa nou. Bay pou w menm non. Mouche ou konn bay yo vole. Kòman ki jan ye nan lari a la? Pa pale mouche, depi lè m sot Lafrans la la toujou. Kot machin ou an? E, an chofè a? Monchè m kite l lakay. Kite l lakay la. Ou konnen dèfwa, ou wè ti bagay m ap kouri la. Ou konnen dèfwa fò mache a pye. Monchè! Kounye a e fransè sa m ap pale. Gade, Lafrans sa m pale fransè anpil. M ap arete non. Monchè, ti mèt ale, ok? Ti mèt ale, ti mèt pa bezwen rete twòp. Ti mèt pa bezwen rete twòp, ok? Kòman w ap pale? E fò w pridan, papa. Ok. Soyez prudent dans la rue. Dakò. Ok, let's go. Dakò, bòs mwen. Pa gen pwoblèm. E kòm m wè w pa sou sa, bon. M oblije ap fè lawouj wi la, m oblije ale. Bay premye m di m tolere w, m tanpere w, ou pa vle asepte. E mwen m byen tolere w la. Ou renmen m. E timoun ou te resevwa? Bèl bebe, m pa ka rete, ou konprann? M di m tolere w, ou pa vle. Kote w prale? M poko fin pale avè w. Sa w gen la? M poko fin pale avè w. M oblije ale, m oblije ale, paske w konnen m te bay bal jere la. Mezanmi, kote nèg sa fè mwen ye papa? M pa konn kote pou m chèche nèg sa nan tout lakwen peyi a m pa janm ka jwenn li. Wouyy depi yè nèg la pa di timoun yo ap kriye nan men m, m pa gen bagay pou m ba yo manje. M pa konprann. Sa k pase? Sa k pase? M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Kot timoun yo? Timoun yo! Ou fè nwit nan lari, kot timoun yo? Depi yè timoun yo pa manje, m pa konn sa. Kounye a la w ap fè womans. E ou menm madanm? Ou pa konnen l gen pitit? Ou pa konnen l gen madanm? Epi se mwen w ap di sa? So, li gade, li sou twotwa. Li sou twotwa. Epi se li menm, se ti djòm sa.